Kanpe visye, kanpe la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Depi lontan, kounye a menm m pa t ko gen bab non. Sa w di m la? Men kòman m te ye. Ou wè kòman m te ye la? Ou pa wont. Ou pa wont. Kounye a, di ke nou gen 100 mil, 12 milyon moun. Mezanmi souple, mwen lanmwe! 12 mil moun oubyen 12 milyon? Nan ki bagay konsa w vin antre? Se yon bagay m pa ka konprann. Ou peyi plis moun mouri ke moun k ap viv. Pa gen pou anyen nan sa. N ap pale chak tan peyi a gen 12 milyon moun. Abi. Gen plis moun ki mouri ke moun k ap viv wi mesye. Gad kòman nèg yo sanwont mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa vle di tout moun ki mouri yo, tout moun ki mouri yo, yo konte, yo kontwole tout. Nan 12 milyon an. Wi. Nou menm je nou chèch. Je nou chèch anpil. Bann polis, bann fout. Rete! Peye, gade mwen m gen lajan la pou m peye nou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Gen kòb pou m peye nou, pou nou ban m 12, pou nou ban m 10 mil moun. M ap jwenn li, m ap jwenn, m ap jwenn. Nou sonje m te di nou m rich deja mwen? Kounye a pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife. Wi m rich deja. M gen kòb pou m peye nou pou nou chèche 10 mil, 10 mil moun an Ayiti pou mwen. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. M pa bon pou m pa di 10 milyon nan 12 milyon n ap di a. Gen plis moun ki mouri wi. Oh gen 12, gen 12 milyon moun. Hein! Abi. Gen 12 milyon k mouri oubyen 12 milyon k ap viv an Ayiti? Mande yo, mande yo! M konnen de twa grenn moun ki nan k ap viv an Ayiti a, e vòlè sèlman yo ye. Vòlè sèlman. Gang a zam epi gang politisyen. Rete! Se yo. Ala m pa konnen, m pa konnen gen moun an Ayiti k ap viv. M ap di w grenn bagay, poze, retire kò nan sa w ye a. Men nou sanwont. Oh Jezi. Chak tan nap pale mesye kite bagay sa si nou pa kite map fè wè map fout fè yo manje nou wi. Bann chen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mwen menm m pa konn depi kilè m kraze yon vye fanm ayisyèn non. Ou pa wont. Poukisa? Se fanm se chinwaz, amerikèn, e brezilyèn wi, kanadyèn. Se moun sa yo m kraze. Paske fanm ayisyèn toujou gen pwoblèm. Fanm ayisyèn nan la depi w rele l la la fò w gentan fò w gentan dedwane l avèk yon ti lajan. Fòk pòch ou bon. Ayisyèn mwen menm. Kounya m fin abitye avèk lòt lòt nasyon sa yo. Kot li renmen banm pran kou ankò. Pale jagon. Kote m pral nan koze fanm ayisyèn. Pèp ayisyen nou pral kriye. Se moun ki pale fransè e espanyòl. Ala se nan se pa anyen non. Anba tèt bouch blan l koumanse rete, li koumanse pran kèlke mo, frekans li te pran li pa kijan pou l ekri m sa an angle. E pòtigèz, epi tou chinwa. Father Peter and Frederick, you know, I bring them something for you. Amerikèn. E moun sa yo ki sou kontak mwen. Mwen menm sa. Epi manje a bon? M gen bèl moman m pa dòmi a fanm la. M kontan. Poukisa? M dòmi byen monchè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè m dòmi a fanm, depi m fin fè yon kraze la, fò m al benyen wi. Tèlman m swe. Lè m bat yon vye ponyèt mwen la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. M pa gen swe non, m annik fin bat epi m dòmi wi. Pa t gen lwil lakay la, se li di se ak kòb lwil la l achte kalson an pot ban mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou konn sa m fè pou li? Men sa m fè pou li. M pa fout ba l kòb la. Mezanmi m vin la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Se yon konsèy m vin chèche. Sèl bagay, Humm. M ap mande pou nou ban m, pou nou mete verite a kote l ye a. Abi. M gen madanm mwen, m pran madanm mwen. Retounen nan kò. Men, lè m pran madanm mwen, epòk m pran madanm mwen. Sa vle di kijan? M te gen 5 kalson. Ou mal pati. Epi, lè m pran l nan, m pa t pran l, li te vin jwenn mwen. Oh Jezi! Nou konprann? Li vin jwenn mwen nan kay mwen. Dja, li jwenn mwen a 5 kalson. Ki bagay! Men 5 kalson an, alepòk, se li m te ka achte. Di m la! Epi, jiskaprezan tou, se li m genyen. Jan w di m nan. 5 kalson. Epi 5 kalson an, on lè m ba l kòb pou l al nan mache, kisa nou konnen l fè? Mande yo, mande yo! Li parèt, li di, o cheri! Ah m wè kalson sa m renmen l wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou konprann m renmen l nan kòb ou te banm al fè pwovizyon an ou m achte l pou ou. Abi. Pou banm kòb la. Mezanmi souple mwen lanmwe. M di sa w di m la? Li di wi. Mezanmi. Pou banm kòb la, m di cheri, m pa t voye w fè shopping pou mwen non. Oh Jezi. N ap di m wi si m mal pale, n ap ban m rezon oubyen tò. Sa l ye? M di cheri m pa t voye w fè shopping pou mwen. M te ba w kòb pou w ale nan mache. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Paske mwen menm m gentan kontan wi, lè l di m l achte kalson an m kontan. Paske m panse kòmsi l te nan travay li touche. Epi l achte kalson an pou mwen. Pa wont, ou pa wont, ou pa wont. M pa t voye w achte kalson, m gen 5 kalson deja. 2 pou m travay, 3 pou m flannen. Èske nou konprann? Sa a e mwen k ap pale isi a la. M konnen li pran kòb li l achte kalson. Lè l vini, pa t gen lwil lakay la, se li di se ak kòb lwil la l achte kalson an pot ban mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou konn sa m fè pou li? Men sa m fè pou li. M pa fout ba l kòb la. Non, m pa ba l kòb la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Men jou sa m dòmi san manje. M met ajenou jodi a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Men se pa priye nou m t ap priye. Abi. M vini jodi a pou m fè yon ti pale a Bondye. Ki bagay? Ant Bondye ou Jezi. M pa konnen. E m konnen w te di nan Labib. Kilè? M sonje m te gade nan Labib. M pa raple m ki jou non. E m bliye nan ki paj. Sa l ye? Jezi ou di. Se pou moun chèche, wa va jwenn. Lè w nonm malere, pran kouraj o, pran kouraj o, vye frè m. Wi. Se pou frape, ya va ouvri pou ou. Kidonk. Abi. Se pou travay pou manje. Wi. Se ou ki te kreye latè ak tout richès ladan. Pa vre? Sa w di m la? Mwen menm chèche travay m pa jwenn. Sa l ye? M pa gen kòb nan pòch. Sa w di m la? Ou di nou tout se pitit ou. Wi. E pa gon pòt non m pa frape. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. M pa janm jwenn anyen non. Sa vle di ou te di se pou moun nan travay pou l manje. Bon m pa jwenn travay la. Sa w di m la? Jodi a m mande kisa pou m fè? Pitit ou oubyen m pa pitit ou? Mande yo, mande yo. Di m, finalman m pa gen pwoblèm non. Si m pa pitit ou, fò di, e pou di m pa pitit ou. Pa wont, ou pa wont, ou pa wont. Pou m chèche yon jan pou m fè pou m viv. Lajistis ann Ayiti. Pèp ayisyen nou pral kriye. Jodi a 3 desanm. Ou mal pati. 3 janvye 2023. Wi. 3 yo sanble tonbe a plon wi la. Abi. Monchè, pou aksyon sa a, Amel, m p ap rele l pastè. Sa w di m la? E poukisa? Amel pa pastè. Se vagabon k ap fè krèy li ye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Isi a. M ap di, si n ap leve yon sanksyon kont Amel. Wi. Wè sanksyon pou nou ta pran kont Amel la. Sèl bagay. M ap swete komisè a. Si w ap voye kèk polisye arete Amel. M ap di w grenn bagay, poze, retire kò w nan sa w ye a. Polisye sa yo, si n ap tande m la a, nou konn kisa pou nou fè? Mande yo, mande yo! Grenn sanksyon pou nou ta bay Amel pou nou fè l kite legliz la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pandan n al arete l la, tou koupe yon zòrèy li pou mwen. Paske nou gentan arete l 2 fwa deja. Nou wè li tonbe nan menm bagay li a. Se je l ki poko klè. Polisye yo, silvouplè. Pèp ayisyen nou pral kriye. M tounen di nou sa ankò. Depi nou pran li, tou koupe yon zòrèy li pou mwen. Tanpri. Letènèl Papa, Dye Toupisan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo di m se Alfa e Omega. Jodi a, 2 janvye 2023. Wi. Mwen priye w an lwi an gras. Sèl bagay. Pou fè tonnè boule tout politisyen boujwazi. Pou fè lwa kraze yo pou mwen. Rete! Sèl nèg pou kite nan etchenmay la, se Claude Joseph. Oh non! Ou mal pati. Se pou loray boule Claude Joseph. Pèp ayisyen nou pral kriye. Paske ou di depi yo mande byen pou moun nan se mal k ap rive l. Depi yo mande mal pou moun nan se byen k ap rive l. M ap mande pou detwi tout politisyen an Ayiti ki ap anpeche peyi m mache. Aktyèlman m ap priye w la la m pa an Ayiti. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. M ap priye w pou fè peyi a pran dife avèk tout politisyen yo. Sa k nan bò pou yo kraze peyi a, pou touye tout pou mwen isi a la. Epi pou kite Claude Joseph, non, pou fè yo va boule Claude Joseph tou. Mwen priye w la, se pa paske m pi bon. Men m priye w nan non pitit la. Ak manman. Nan non Papa ak Pitit la, epi Lespri ou a. Amèn. M gen bèl moman m pa dòmi ak fanm la. M kontan. Poukisa? M dòmi byen monchè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè m dòmi a fanm, depi m fin fè yon kraze la, fò m al benyen wi. Tèlman m swe. Lè m bat yon vye ponyèt mwen la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. M pa gen swe non, m annik fin bat depi m dòmi wi. M konnen l gen anpil moun la ki pa kontan 2022 ale. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Pandan se 2023 k ap antre a la. Retounen nan kòm ou tande. Pandan se 2023 k ap antre a la. Pou yo bay. Rete! Bon, m kontan wi. Hey! Alon lavi ki di, se lavi malere. M kontan monchè. Poukisa? 2022 a pa t regle anyen pou mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. 2023 a, li p ap regle anyen pou mwen. Alò, m pa ka di pito m te mouri. Paske lè m mouri, m p ap wè moun devan m. M ap di w grenn bagay, poze, retire kò w nan sa w ye a. Tout vivan sa yo la, m p ap wè yo devan m. Epitou, m p ap janm kontan paske m ap fè plis tan mouri ke viv. Men poutan, mouri m avèk vivan, m pa wè diferans non mwen. Pa m pa wè diferans mouri m avèk vivan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Monchè kite m viv tande. Pèp ayisyen nou pral kriye. M pral antre nan mande moun lòt bò, tande. Misye pral kraze. M konnen gen anpil moun ki pral di m visye. Poukisa? M tou di nou sa pa rele visye. Sitiyasyon an prezante a. Tout moun ki te toujou ap chèche moun sou Facebook ap mande moun lòt bò. Sèl bagay. M di nou sa klè. Misye pral kraze. 2023 sa a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Nou jwenn parèy tande. Aha. Oh, demwazèl, kòman w ye? Sèl bagay. Waw. Ou bèl wi. Api. M pa konprann. Kote w pral la? Poukisa? E pa pati m pati non. Mande yo, mande yo. Non, m pa wè yon kote kòmsi. Fò ta di m wè w tris. Nan ki bagay konsa w vin antre? Ah, m konprann pwoblèm la. Sa k pase w? Ou ka esplike m? Èske w ka ede m? Mezanmi souple! Mwen lanmwe! Pa pwoblèm. Sa va devan. Paske byen petèt si m gen pwoblèm, se m kwè se ayisyen m ye, ayisyen, ayisyèn m ye. Bon, mwen si w gen pwoblèm. Wi. Bonjou. Malgre la on ti jan, on ti jan, ba, ann deplase, ann achte ti bagay. Paske m wè w nou ka poze la paske, ou konprann. M bezwen jezi! Aha. Mezanmi. Pèp ayisyen nou pral kriye. M pral antre nan mande moun lòt bò, tande. Misye pral kraze. M konnen gen anpil moun ki pral di m visye. Poukisa? M tou di nou sa pa rele visye. Sitiyasyon an prezante a. Tout moun ki te toujou ap chèche moun sou Facebook ap mande moun lòt bò. Sèl bagay. M di nou sa klè. Misye pral kraze. 2023 sa a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Nou jwenn parèy tande. Aha. Oh, demwazèl, kòman w ye? Sèl bagay. Waw. Ou bèl wi. Api. M pa konprann. Kote w pral la? Poukisa? E pa pati m pati non. Mande yo, mande yo. Non, m pa wè yon kote kòmsi. Fò ta di m wè w tris. Nan ki bagay konsa w vin antre? Ah, m konprann pwoblèm la. Sa k pase w? Ou ka esplike m? Èske w ka ede m? Mezanmi souple! Mwen lanmwe! Pa pwoblèm. Sa va devan. Paske byen petèt si m gen pwoblèm, se m kwè se ayisyen m ye, ayisyen, ayisyèn m ye. Bon, mwen si w gen pwoblèm. Wi. Bonjou. Malgre la on ti jan, on ti jan, ba, ann deplase, ann achte ti bagay. Paske m wè w nou ka poze la paske, ou konprann. M bezwen jezi! Aha. Talè. Gwo jèn medam sa yo. Pèp ayisyen nou pral kriye. Jèn gason sa yo. Sèl bagay. Travay nou pa gen pou nou fè? Nou pa gen travay pou nou fè? Tout lasent jounen nou sou TikTok, nou pa gen, nou pa al travay? Medam, nou pa gen rad nou pou nou lave? Nou pa gen kay nou pou nou pwòpte, medam? Nou kite dèyè kay nou san pwòpte wi. Pou nou fè landjèz sou TikTok. Vin radote sou TikTok. Mwen isi a la m pral flite nou isi a la. Gad yon tenten mesye. Men sanble mwen menm tou m pa gen travay pou m fè non. Pèp ayisyen nou pral kriye. Jodi samdi 31 ki jou l ye? Mezanmi! Ki bagay? Non, sa pa 31 non. Ou di m la? E poukisa? E pa m pa sou. 31 te konnen lontan. Se pa li k la jodi a. Kijan gwo moso? Nan tan lontan, lè 31 yo konn pase, lè konsa 3 4 moun gentan ap pote m wi. Ou di m la? Monchè, si w se 31 tout bon. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou mèt fout ale, bay premye janvye an. Letènèl Papa, Dye Toupisan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo di m se Alfa e Omega. Jodi a, 2 janvye 2023. Wi. Mwen priye w an lwi an gras. Sèl bagay. Pou fè tonnè boule tout politisyen boujwazi. Pou fè lwa kraze yo pou mwen. Rete! Sèl nèg pou kite nan etchenmay la, se Claude Joseph. Oh non! Ou mal pati. Se pou loray boule Claude Joseph. Pèp ayisyen nou pral kriye. Paske ou di depi yo mande byen pou moun nan se mal k ap rive l. Depi yo mande mal pou moun nan se byen k ap rive l. M ap mande pou detwi tout politisyen an Ayiti ki ap anpeche peyi m mache. Aktyèlman m ap priye w la la m pa an Ayiti. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. M ap priye w pou fè peyi a pran dife avèk tout politisyen yo. Sa k nan bò pou yo kraze peyi a, pou touye tout pou mwen isi a la. Epi pou kite Claude Joseph, non, pou fè yo pa boule Claude Joseph tou. Mwen priye w la, se pa paske m pi bon. Men m priye w nan non pitit la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ak manman. Nan non papa ak pitit la, epi lespri ou a. Amèn. Lajistis an Ayiti. Pèp ayisyen nou pral kriye. Jodi a 3 desanm. Ou mal pati. 3 janvye 2023. Wi. Wa ou sanble tonbe a plon wi la. Abi. Monchè, pou aksyon sa, Amèl, m p ap rele l pastè. Sa di m la? E poukisa? Amèl pa pastè. Se vagabon k ap fè krèy li ye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Isi a. M ap di, si n ap leve yon sanksyon kont Amèl. Wi. Ou wè sanksyon pou nou ta pran kont Amèl la. Sèl bagay. M ap swete komisè a. Si w ap voye kèk polisye arete Amèl. M ap di w grenn bagay, poze, retire kò w nan sa w ye a. Polisye sa yo, si n ap tande m la a, nou konn kisa pou nou fè? Mande yo, mande yo! Grenn sanksyon pou nou ta bay Amèl pou nou fè l kite legliz la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pandan n al arete l la, tou koupe yon zòrèy li pou mwen. Paske nou gentan arete l 2 fwa deja. Nou wè l tou, li tonbe nan menm bagay li a. Se je l ki poko klè. Polisye yo, silvouplè. Pèp ayisyen nou pral kriye. M tounen di nou sa ankò. Depi nou pran li, tou koupe yon zòrèy li pou mwen. Tanpri. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mwen m wè la, m rich deja wi. Sa di m la? M rich deja. Pa gen nèg ka gen kòb pase m nan Ayiti la. Sa di la? Men m poko gen fanm non. Rete! M poko gen fanm ki pou ede m jwi lajan m genyen. Mezanmi souple! Mwen lanmwe! Monchè, m ap tann yon ti fanm la aktyèlman. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi, m ap tann yon ti fanm la paske. M ap di w grenn bagay, poze, retire kò w nan sa w ye a. Sèlman, ti fanm m ap tann nan se yon timoun vyèj. Timoun sa a, li nan vant manman l. Pa wont, ou pa wont, ou pa wont. Epi manman l mouri deja. Wi, ki bagay? Li toujou ap jwe. Li nan vant manman l. Epi manman l mouri deja.